On est fatigué? Je sens qu'il y a une baisse d'énergie, je sais pas. Oh. M pa konn, sanble konsè la pral kanpe. Non! Oh là là! Oh là là. Bon, et les gars, ça ne s'arrange pas. C'est très compliqué derrière. Ils nous demandent d'évacuer la salle pour que puisse amener à l'hôpital, elle n'est pas stable. C'est compliqué. Oh. Ayiti, se lè w mouri y ap konn kijan w te enpòtan. Y ap afiche w sou tout stati, vin fè w popilè san pran tan. Ayiti pa janm pran tan pou apresye sa li genyen, men la pou regrèt sa k ale, san onore sila ki la. Ayiti se yon bann trèt ki abiye an psikopat, k ap pran pòz tris yo nan malè, men lè w te la yo pa t janm fyè. Ayiti se yon bann bèt ki pa konn sa k rele lanmou, mwen pa konn kòman n fè konsa. Aprann apresye sa n genyen. Ayiti pa janm pran tan pou apresye sa li genyen, men la pou regrèt sa k ale, san onore sila ki la. Ayiti se yon bann trèt ki abiye an psikopat, k ap pran pòz tris yo. Fè ti live la byen rapid pou m di nou I love you guys so much. Thank you for the love, thanks for everything. Tout fanatik yo, sa ki la ki pa ri yo, nou pral jwenn bagay aswè a. Epi rete, rete branche pou next lan, ok paske m pa kwè se dènye a, ok so peace. Pòtoprens, Ayiti, se sou bout tè sa a Lionel Benjamin ak madanm li ki se Roseline Benjamin ta pral met tèt yo ansanm pou bay nesans ak potorik gason sa a, Mikaben. Mikaben, de son vrai nom Michael Benjamin, pran nesans le 27 juin 1981, sa vle di 27 jen ki sot pase an, Mikaben apèn sot konplete 41 an. Papa Mikaben, Lionel Benjamin, mesye sa se biologiste, chanteur, compositeur, prèske tout ayisyen rekonèt li paske li ekri plis pase 20 mizik nwèl. E manman Mikaben yon lòt kote ki gen pou non Roseline Dupoux, dam sa se yon psikològ. Kidonk Mikaben te byen antoure. Mikaben fèt nan yon fanmi ki gen moun edike konsa ladan l, byen bonè yo voye Mikaben lekòl e etid primè li kòmanse nan Colette Meyer, Petyonvil. Rive nan setyèm ane, paran Mikaben ta pral chanje l lekòl pou mete l nan Sen Lwi Gonzag, youn nan pi gwo lekòl ki gen ann Ayiti, pou l te kontinye etid segondè li. E Mikaben se te yon elèv ki te trè entèlijan. Pa egzanp, lekòl, m te renmen literati anpil. M te konn tout bagay yo pa kè, se mwen ki te pi fò nan Sen Lwi, se mwen ki te pi fò nan literati, nan disètasyon, kòmsi yo, m te toujou ap fè gwo nòt nan bagay sa yo. Paran Mikaben, se pa t moun ki te mal yo te ye, a laj de 18 an, te deside voye Mikaben Kanada pou kontinye avèk etid li. Mikaben kòmanse ap fè mizik zye dou depi nan vant puiske papa l, Lionel Benjamin ki s on gwo atis nan peyi Dayiti, san dout te konn ap chante pou Mikaben depi nan vant. Dayè, se papa l menm ki ta pral inisye l nan jwe gita e Mikaben pa sèlman jwe gita, li jwe pyano tou. Anfèt, Mikaben adikte oubyen akwo avèk mizik depi nan vant e se la n ap vin konprann ki kote l te jwenn nivo enspirasyon hors du commun sa, talan eksepsyonèl sa. Rezon an senp, Mikaben avèk mizik, yo mare sosis yo depi nan vant. Jèn ti gason, depi aktivite a gen pou wè avèk mizik, ou p ap pa jwenn li. Lekòl nan primè, kay Colette Millet, m te toujou ap, m te nan koral, se mwen ki te pi fò nan koral la. E m te toujou gon vrèman gen yon panchan pou la mizik. Se te yon bagay ke mwen grandi ladan l. E Mikaben a konpoze sa tout premyè mizik a laj de 16 an. Gen 16 an, an Ayiti, m potko pati. Se lè sa ke m te konpoze, kòmanse konpoze mizik. Premye mizik ke mwen te konpoze, se te avèk gita. E mizik sa te entitile Forever Mine. An bon kreyòl, sa vle di w ap toujou pou mwen. Gran piblik la ta pral fè konesans avèk Mikaben, se an 1999, kote ke l te deside patisipe nan yon konkou ke yo te konn toujou fè sou Telemax ki te batize Konkou Chante Nwèl. Nan konkou sa, Mikaben te bay yon prestasyon eksepsyonèl avèk yon sipèb mizik ki te entitile Nwèl Tristès ke nou menm nou bay tit pa nou ki se Yon 24 desanm. Yon 24 desanm. Mizik sa te konnen anpil siksè nan epòk ke l te sòti an. E nan konkou an, Mikaben te sòti katriyèm ganyan. Vi avèk enpak pozitif sa ke mizik lan fè sou piblik ayisyen an, se konsa an 2000 Mikaben ta pral deside sòti premye albòm li. Tit albòm lan se te Vwayaj e youn nan pi bèl mizik li te gen sou li se te Ou pati kite mwen. Menm hit sa, Fabrice Rouzier ta pral deside enkastre l nan pwojè Ayiti Twoubadou an, e pwojè sa ta pral konnen yon veritab siksè kote yo ta pral vann plis pase 70 000 kopi. Ayiti, se lè w mouri y ap konn kijan w te enpòtan. Y ap afiche w sou tout stati, vin fè w popilè san pran tan. Ayiti pa janm pran tan pou apresye sa li genyen, men la pou regrèt sa k ale, san onore sila ki la. Ayiti se yon bann trèt ki abiye an psikopat, k ap pran pòz tris yo nan malè, men lè w te la yo pa t janm fyè. Ayiti se yon bann bèt ki pa konn sa k rele lanmou, mwen pa konn kòman n fè konsa. Aprann apresye sa n genyen. Partagez la vidéo et ajoutez aussi en commentaire.